Hey, bonjou tout moun, se Douglas. Byenveni nan nouvèl masterclass ke mwen pote pou nou. E sèt fwa nou pral wè nan masterclass sa, sa rele yon pwodwi winner. Alò, masterclass pwodwi winner lan, se yon masterclass ke mwen kreye pou fè an sòt ke mwen ede nou. Alò, poukisa m chwazi egalman mo winner lan? Mo winner lan, pou sa ki plizoumwen konn anglè, konnen ke mo win, W-I-N, siyifi ganye an anglè. Alò, mwen itilize mo winner lan ki siyifi yon pwodwi ganyan. Se jis pou m fè an sòt ke mwen abitye nou avèk de twa mo an anglè ke nou pral itilize anpil, sètadi ou menm sitou pral itilize anpil lè w pral fè de rechèch e ke lè w pral tonbe sou de blòg ou se sou de videyo, sou lòt videyo petèt ke w pral tonbe, kote ke moun yo pral pale de pwodwi winner, e a se moman la, w ap konnen plizoumwen kisa sa ye. E pa bliye mwen di nou ke anglè a rantre nan anpil aktivite, sitou biznis, lè w ap fè biznis an liy e w ap fè biznis avèk lòt platfòm, lòt kominote, tankou si w ap fè biznis avèk Lachin, eksetera. Donk li sipè enpòtan ke se swa Shopify ou lòt sosyete ki kreye de aplikasyon pou fasilite aktivite w lan. Donk ou pral itilize anglè a plizoumwen. Donk li enpòtan pou kòmanse abitye tèt ou avèk de twa mo kanmenm. Donk nou pral wè nan masterclass pwodwi winner lan, objektif fòmasyon an se fè an sòt ke ou aprann kijan pou jwenn pwodwi pou vann nan biznis ou an. Paske gen yon biznis se sipè enpòtan, men jwenn, sitou nan ang dropshipping nan, jwenn pwodwi pou mete nan boutik ou an pou vann, se yon pati, men jwenn bon pwodwi pou mete nan boutik ou an pou vann, se yon lòt pati osi. E jan m di an, aprè fòmasyon sa, w ap an mezi, paske w ap gen tout, m te ka di, konesans ki genyen, mwen ba w garanti sa pou ka jwenn de bon pwodwi k ap pèmèt ou fè lajan avèk boutik ou an. Donk se enpòtan ke ou pote atansyon avèk fòmasyon an, e nan fen fòmasyon an, m ap mete de twa, m te ka di, lyen a de pwodwi ke mwen konnen ki ap vann e ke w ap ka itilize pou vann, pou kòmanse fè kòb ansanm avè li. Mwen te bay yon pwodwi deja, pa gen moun ki fè kòb ansanm avè li, ou plito pa gen moun ki di m, Douglas, ou te ban yon pwodwi, mwen eseye vann pwodwi an, m pa ka vann li, pa gen moun ki di m anyen. Mwen pran pwodwi an, mwen menm, mwen kreye yon boutik ansanm avè li, e si nou vle, nan fen, m te ka di masterclass sa, kite yon kòmantè, fè m konnen, m ap voye yon videyo ba nou pou m montre nou kòman mwen itilize yon pwodwi ke mwen te bay pou m kreye yon boutik ansanm avè li, m fè lajan ansanm avè li. Ok? Donk, kisa nou pral wè egzakteman nan masterclass sa? Nan prezantasyon sa jodi a, nou pral wè ki pwodwi ki pi bon ant pasyon w oubyen mache a. Donk, menm lè w pa konprann anyen la, pa okipe w, nan videyo a, w ap konprann egzakteman de kisa m vle pale. Nou pral wè osi kisa yon pwodwi winner ye. Lè n ap pale de yon pwodwi ganyan, kisa sa vle di? Konbyen tip de pwodwi ki genyen? Se enpòtan konn konbyen tip de pwodwi ki genyen, paske sa pral pèmèt ou konnen kòman ou pral lanse aktivite w lan, ki jan de ang maketing ke w pral itilize pou ka vann pwodwi ke w pral chwazi an. Nou pral wè osi kijan pou prepare yon paj pwodwi, e egalman kijan pou mete pri pwodwi yo, paske fòk ou mete yon pri ki ka pèmèt ou non sèlman vann pwodwi an e fè benefis ansanm avèk li. Èske sa m di w lan? E pa bliye ke pri a rantre nan, m te ka di, politik maketing ke w pral itilize pou vann pwodwi an. Donk li enpòtan pou konn tout bagay sa yo. Ok? Kijan, egalman, ki jan de bon estrateji ke w ka itilize pou ka jwenn bon pwodwi? Donk nou pral wè sa osi, e mwen mete hacks ki siyifi, ben, des petites stratégies, des petites techniques oubyen des tips ke w ka itilize pou w ka jwenn bon pwodwi. Nou pral wè osi kòman pou jere ranbousman e retou. M konnen gen anpil moun ki pè ranbousman avèk retou, sitou si pa egzanp y ap fè dropshipping e ke lè y ap retounen pwodwi an, se Lachin pwodwi an prale, paske pwodwi an p ap vin lakay yo. Donk n ap moutre w kòman pou jere tout bagay sa yo, ok? Ki konsèy mwen gen pou ou, se dènye videyo ke nou ap genyen nan fòmasyon sa. E petèt m ka mete de bonus de videyo pou nou, pou m ka plizoumwen ede nou ale pi vit nan fòmasyon sa e nan biznis ou. Pa bliye ankò yon fwa, objektif fòmasyon sa se fè an sòt ke nan fen fòmasyon an, ou konn kòman pou jwenn bon pwodwi, ki bò pou jwenn yo, pou ka mete nan biznis ou an, e ou ka vann. Se de pwodwi, n ap pèmèt ou jwenn de pwodwi ki garanti a la vant. Se de pwodwi ke ki deja ap vann deja e ke gen moun ki konn kòman pou yo vann li, n ap montre w tout bagay sa yo, ok? Donk rete nan fen fòmasyon an e ka gen de sipriz, tankou ki bò w ap ka jwenn jan de pwodwi sa yo. Mwen di w a trè vit nan lòt videyo a ke nou pral wè, ki se ki pwodwi ki pi bon ant pasyon w e mache a. A trè vit. Tcha tcha.